moun, se yon plezi pou nou kapab ansanm, pou nou kapab pale de motivasyon, siksè, devlopman pèsonèl nan ribrik Invité du jour. Ebyen, jodi a nou gen ansanm avèk nou yon pèsonalite piblik ki se Sony Lama Joseph. Avèk li nou pral eseye gade kisa ki reyisit, devlopman pèsonèl e ki lyen tou ki genyen antre la motivation et le leadership. Donk mwen salye w Mesye Sony Lama Joseph. E m kontan avèk ou Richcard, e se yon plezi pou mwen reponn a envitasyon e mwen salye chak entènot ki prale swiv echanj ke nou pral gen ansanm sou kestyon e devlopman pèsonèl, jan w te di l la, leadership e motivasyon. Ok. Mentnan, an nou pale de ou menm. Kiyès ki Sony Lama Joseph? Alò, si m ta, an trè pe de mo, m ta di ke Sony se pitit de moun ki te nan sitiyasyon difisil. E mwen, pèsonèlman, pa viv ak papa m. M pa t viv avèk papa mwen, m te viv avèk manman m, ke m pèdi j'avais 10 ans. E mentnan, Sony se yon moun ke granmè li leve, e yon moun ki pa t konn li, men ki te kwè nan edikasyon, ki te deside envesti nan nou e ki te kwè ke, piske l te gen yon devwa anvè manman m ki te pitit li ki mouri, e l te estime ke l te gen yon responsablite pa rapò avè m pou l pouse m lekòl. Mentnan, Sony se yon moun ki fè kominikasyon, se yon moun ki ekri, e Sony se yon moun ki envesti l konsiderableman nan kesyon, m ta ka di, radyodifizyon, piske sa fè byento 25 an depi ke nou ap travay kòm pwofesyonèl o nivo de la radyo, ke swa kòm maître de cérémonie, kòm fòmatè ou pwofesè a linivèsite. Donk se sa, e se, m ta ka di an rezime ke Sony ye, sa ki an prensip ke m pa siyale, se ke Sony tou se yon kretyen denspirasyon pwotestant. Ok, trè byen. Men, teni kont de vi w, kisa ki te motive w menm? Ki premye bagay ki te motive w nan vi an? Alò, an nou di ke je n'ai pas eu une enfance facile. Se te pa yon bagay ki te fasil, piske pèdi manman w a 10 an, ou pa t viv ak papa w, ou pa t gen rapò avèk papa w vrèman, e ou leve avèk d'autres proches, e kèlke pa ki pa t kanmenm gon devwa pou te pran swen, piske manman w pa t la e papa w pa t la. Youn nan bagay ki te toujou motive m, se ke se mòd de trètman ke m te konn jwenn nan sans antouraj mwen, e m te toujou di, sitiyasyon difisil sa yo pa t ap ka anpeche ke mwen vin sa m dwe ye. E m te toujou kwè, tou piti, tou jèn, ke lekòl se te yon mwayen pou mwen te rive e pèse. Se vre ke m te leve nan yon anviwònman kote gen anpil lòt jèn ke m te leve avèk yo, ki te toujou gen tan pou yo jwe, etsetera. Men, sousi pa m te di, m pa kwè ke anfans mwen jan l te difisil, ke ane m gen devan m yo ta dwe kontinye menm jan an. E paske m te kwè l konsa, epi m te kwè ke lekòl se te yon mwayen pou m te rive soti. Fòmasyon m e respè pou lòt moun, te kwè se sa ki te kapab pèmèt ke mwen vini yon lòt moun. Enben, sou baz sa a, mwen te konsakre m anpil a lekòl, m te kwè anpil nan etid mwen, e kraze bèt mwen, e pandan ke lòt moun te nan sitiyasyon y ap, lajan yo genyen, y ap achte bagay pou fè chèlbè ti jènjan, e m te toujou sonje ke m toujou te konn ale nan librè Auguste, ki pa la ankò, sou boulva Jean-Jacques Dessalines o centre-ville. Depi m gon kòb nan men m, al achte liv, al achte diksyonè, paske m te kwè ke lajan pa m nan, pito m envesti l nan bagay ki pral fè 15, 20 tan aprè, kèlke pa mwen, li rapòte m bokou plis. Donk, motivasyon te vini pa rapò a reyalite ke m t ap viv, e m te di tèt mwen, m pa kwè ke m kondane pou m rete nan jan m t ap viv la, enben, sa te yon challenge pou mwen, pou m te goumen pou sitiyasyon an pa rete menm jan. Ok. Men an depi de tout sa, si ou gen motivasyon, se ke ou kwè nan reyisit. Kisa ki reyisit pou ou menm pèsonèlman? Mwen menm, definisyon pa m de reyisit, se yon moun ki deside pou li ap aji bokou plis ke l pale. E se konsa mwen m defini siksè. Le succès pou mwen se yon moun ki deside aji chak jou nan pèspektiv yon misyon, yon vizyon ke l genyen, e ki vin fè kounye a, olye l rete l ap pale, l ap gade oubyen l ap kritike, men li di kisa mwen ka fè, e l ap aji. Mwen menm, le succès se sa, se yon bagay ke m genyen kòm rèv, kòm vizyon, e mwen di tèt mwen, pou mwen rive petèt make, enfliyanse espas mwen, se sa pou m materyalize. Siksè a, moun ka pran l diferaman. Sa pral depann de kisa w gen kòm objektif. Si se petèt pou te antre a linivèsite, si se petèt pou te marye, pou te jwenn yon djòb. Donk, diferant etap sa yo pou w franchi, yo reprezante des étapes à célébrer. Yo se des succès paske ou te prevwa pou te soti nan tèl pwen e ou grandi, ou rive nan tèl lòt nivo, enben, li kòm yon siksè. Men an nou mete n dakò ke le succès est graduel. C'est tout un processus, nan sans ke ou pa ka jis di, monchè, m fè siksè epi m kanpe la. Se yon bagay ki, w ap kontinye, w ap pofine l a chak fwa pa rapò a kisa w genyen kòm rèv, pa rapò a kisa w genyen kòm pèspektiv. Ok. Mentnan, pandan ou fè siksè, yo toujou di ke siksè li mache avèk echèk. Men pandan tout pakou sa yo, èske ou pa anrejistre kèlke echèk e ki atitid ou genyen fas a echèk sa yo? Alò, an nou di ke echèk se yon bagay w ap viv chak jou. E sa fè m panse, kesyon nan ou poze a fè m panse a Winston Churchill. Winston Churchill di w, le succès, c'est d'aller d'échec en échec sans jamais perdre son enthousiasme. M te kwè l konsa tou e m toujou kwè l konsa. M pa vrèman toujou kwè ke yon reyalite difisil ke m ap viv ladan l, e m pa wè l kòm yon echèk. M jis wè se yon eksperyans an plis. Se petèt ma perception, li ka difisil, m ka difisil pou dijere l, men mwen toujou di tèt mwen, si gon sitiyasyon konplike pa rapò a objektif ke m te genyen, ke m ap fè fas avè l jodi a, m jis di, enben, ki estrateji ke m ka mete sou pye pou m vin fè sa m ap fè a pi byen. Donk, m pa vrèman vle konsidere kòm echèk, mwen jis kòm yon echèk veritableman, men m jis pran l kòm yon des expériences ke m ap akimile pou m vin beaucoup plus mature, pou m metrize reyalite m yo pi plis. Se pa di se pa fasil, paske ann jis imajine ke w te prevwa pou fè sa, epi vwala ke chemen w pase a li difisil pou rive atenn li. Men, nan lespri pa mwen, m pa vle, m pa toujou vle pran l kòm yon echèk. M jis di tèt mwen se yon eksperyans an plis ke m bezwen ame m de kouraj pou m fè fas avè l e kontinye avanse. Petèt gen moun ki te, m ap jis pran yon egzanp trè senp, gen moun ki te toujou panse ke, bon, lè m te fèk ap demare kòm ekriven, paske te gen anpil lòt non yo te konn site kòm ekriven dan le sek, bon, anfèt, nan peyi a, e dan le sektè kote m apateni avè l, pa t toujou vrèman genyen de moun ki te konn ekri, ki te konn fè bwi. Mentnan, te gen moun ki te toujou kwè, monchè, je n'ai pas d'avenir dans ce secteur-là. Paske, a, monchè, gen anpil lòt moun deja ki rive, men m te toujou di tèt mwen, chak tan m rankontre defi, enben, lè moun ban m defi, m toujou goumen pou m fè ke defi sa a, lè yo gade pou yo di, waw, men m pa t panse Sony te ka fè sa. Mentnan, si m pran m kòm otè jodi a, e, bon, pa mwen k di l, men ke swa nan jounal oubyen lòt moun temwanye ke mwen se yon otè a siksè pa rapò a apresyasyon pou liv mwen e temwanyaj ke m resevwa de part et d'autre. Men si m te jis limite m a sa moun t ap di dan le tan, nan sans ke monchè pa vèso la, pa lanso la, sa p ap mennen okenn kote, m t ap jis di tèt mwen, enben m pa prale, paske se te kòm un obstacle pou mwen. Paske lè m te deside, m ap pran yon lòt egzanp, m sonje lè m ap premye liv m ap fè, e se te yon liv odyo, se Entre l'orateur et l'auditoire. E m te gen de moun ke m te pwòch anpil, ki t ap ankouraje m, men gen youn ladan yo m te ekri pou m te mande sipò, paske j'avais pas les moyens qu'il fallait pou m te rive reyalize sa. Men moun sa a te pwomèt mwen yon montan, lè m fin soumèt li bidjè de reyalizasyon de pwodiksyon e dokiman. Mentnan, li te, se youn nan moun ki t ap ankouraje m ba l dokiman. E mentnan, lè m fin ba li l, apre anpil tan m ap ensiste bò kote l pou m jwenn ki repons pa rapò a pwomès ke l te fè m, enben, l di m, monchè, li te voye chofè l al depoze yon kòb sou kont mwen ke l te mande m avan. E lè mwen mande l konbyen kòb li te ye, se te 1000 goud. Men 1000 goud sa, fò m di w, jouk jounen jodi a, lè m te pale a misye apre, m di, men, m pa janm jwenn kòb sa. E jouk jounen jodi a, m pa janm jwenn 1000 goud la. Bon, imajine w se yon moun ki te pwomèt ou, ki te kwè nan ou, ki te di w l kwè nan ou, epi vwala ke w gon pwojè w soumèt li, epi li di w l ap sipòte w pa rapò a yon bidjè ki te ase elve, men lè li di w sa l ap ba ou a, men konbyen montan li, epi lè w al gad sou kont ou pa janm wè l. Ou te ka di, men kèt, de moun ki pwomèt ou, vwala ke l pa respekte angajman l, pa rapò avè w, sa te ka fè w dekouraje, e gon pil lòt eksperyans ki ta ka vini. Sa vin jis di m tèt mwen, bon, m ap pran egzanp sa pou m montre w. Mwen te jis di tèt mwen, eksperyans sa a, se te jis yon mwayen pou m konnen moun pi byen, pou m konn moun pi plis, men l pa ta dwe retade m, anpeche m avanse. M te jis aprann ke moun pa dwe m nan demach ke m ap antreprann. M jis kwè, monchè, si moun nan deside pou ban mwen, tant mieux, men lè l pa ban mwen, se mwen pou fè tèt mwen travay pou m konn kijan m pral jwenn. Ou imajine w, donk, sa te ka dekouraje, menm jan pou ansanm de jèn ke m ap enfliyanse jodi a, m toujou di yo sa, pa toujou kwè ke moun dwe w. Si moun nan aksepte sipòte w, enben bravo. Men dans le cas où l pa fè l, enben jis goumen, gonfle venn ou pou sa w vle fè a ou menm ou fè l, paske premye moun ki konsène pa siksè yo, pa siksè w, se ou menm. Se pa yon lòt moun, se pa papa w, se pa manman w, men se jis ou menm ki prensipal konsène, prensipal artizan siksè lavi w. Kounye a, ou bezwen gade kisa w te manke fè, kisa w pa t fè byen, e sou baz sa w pral aprann de eksperyans sa pou w rive fè pi byen pi devan. Ok, se byen. Mentnan, m pa konnen ki rapò ou wè ki gen ant leadership e motivasyon nan kad siksè? Alò, leadership, jeneralman, yo defini l kòm enfliyans. Yo di w leadership se enfliyans, se la ou pral petèt sitiye w èske gen bon leadership, gen bon lidè, gen move lidè. Efektivman genyen, paske piske definisyon leadership la se enfliyans. Donk ou ka egzèse yon bon enfliyans sou lòt moun ki otou de ou, ou ka enfliyanse yo tou negativman. E sa fè gen moun yo apresye kòm lidè pa rapò a ki rezilta ke yo bay. Menm jan tou gen lòt moun yo deteste yo paske yo pa estime ke enfliyans ke yo egzèse sou kominote yo a se yon enfliyans ki enspiran. Konsa, si n ta ka limite nou a sèt aspè pa definisyon leadership la, nou di se jis de l'influence. Mentnan, se chak moun ki pral bezwen gade, ke se swa kòm etidyan, kòm pwofesè, kòm pè e mè de fami, kòm pastè, etsetera, jounalis et autres, ki tip d'influence ke w egzèse ki pral fè moun gen admirasyon pou ou. Mentnan, kote motivasyon, m ap jis di motivasyon se yon bagay ki soti anndan w. Se yon bagay ki sekwe w, ki shake ou, pa rapò a misyon ke w genyen, pa rapò a vizyon ke w genyen. J'ai de la motivation parce que mwen kwè sa m vle fè a, se yon bon bagay. M kwè ke mwen kreye, pa egzanp, mwen menm, m kreye pou mwen enfliyanse, m kreye pou mwen enspire lòt moun. Mwen kreye pou m pataje, ede lòt moun viv pi byen nan kominote yo. Men sa, se yon eleman de satisfaksyon pou mwen chak tan ke, pa egzanp, mwen ekri e m jwenn des témoignages de moun ki, oubyen m fè yon fòmasyon moun satisfè, oubyen m fè yon emisyon moun satisfè, sa se eleman ki bouste m bokou plis e ki ogmante motivasyon pou m di tèt mwen, ah, tu es sur la bonne voie, kontinye kòmsa. Donk, leadership se enfliyans, men motivasyon an, ou ka yon lidè san w pa gen motivasyon. Sa pral depann èske ou pa gen vizyon, ou pa gen pèspektiv, ou ka jisteman mennen moun. Non, men yo toujou di ke leadership lan, lidè la toujou gen yon gwoup moun k ap swiv li. Sètènman. Enben, jisteman, lidè a gen moun, epi se sa, lè n di leadership, lidè a se Leadership se enfliyans, se paske ou gen moun otou de ou ke w ap enfliyanse. Men ann mete n dakò ke le leader se pa fòseman celui-là qui a la fonction. E sa mennen m a panse a liv sa ke John C. Maxwell ekri, ki rele Les cinq niveaux du leadership, kote l eksplike ou lidè a se pa fòseman moun ki gen fonksyon direktè oubyen prezidan. Paske moun nan ka efektivman gen fonksyon, men l pa yon bon lidè. Se jis fonksyon ke l okipe. Men li pa egzèse leadership sa pa rapò a moun ki otou de li, ki pral fè li enspire moun sa yo, e moun sa yo gen respè pou li. Donk mentnan, efektivman, ou ka gen moun w ap mennen, e la se yon fòm de leadership, men kounye a, si m pran kote motivasyon an, ben la motivation se jis, jan m sot di l la, se sa ki anndan m nan, e ki di tèt mwen, monchè, Sony, tu peux continuer menm lè sitiyasyon an difisil. Menm lè l ka konplike, men w konn kote w prale, enben gen motivasyon paske w ap jwenn rezilta to ou ta. Donk se sa lapwòch, e si m ta ka eksplike l konsa. Donk leadership se enfliyans, men motivasyon an se yon bagay ki anndan w, ki vini ryen ke paske w gon kote w vle ale, epi ki sekwe w chak jou. Eskize, èske yo pa endisosyab, sètadi youn pa ka viv san lòt? Alò, sètènman, an nou di, si m pran le leader, le leader ki ap mennen, ki pral mennen yon gwoup moun yon kote, li genyen motivasyon. Enben, si l gen motivasyon plis leadership, la se yon plis, se yon bagay ki enpòtan. Paske moun nan gen moun l ap enfliyanse e li gen motivasyon. E se motivasyon sa a tou k pral fè moun kwè nan ou. Paske ou tèlman motive, ou pral enplike w nan sa w ap fè a e ou pral se lidè modèl ki enspire yo menm kòm moun ki ap swiv ou pou yo ale nan sans ke ou menm ou prale a. Donk, motivasyon, leadership, sètènman yo mache ansanm, men sa ka rive, jan m sot di l la, gon moun ki jwe wòl lidè, men l pa gen okenn motivasyon, li jis la, pa egzanp, ann jis imajine ke yo ba yon moun yon fonksyon pou l ranpli, men moun sa pa konn sa l ap fè a, men se li ki lidè a. Men, moun sa pa ka gen motivasyon paske li pa, vizyon an pa byen defini pou li, pou l konnen men poukisa l ap travay, men poukisa l ap fè efò chak jou. Alòske ou ka ou menm, pa rapò a kisa w gen kòm pèspektiv, kòm jèn, kòm lidè, ki bò w vle ale, enben, sou baz sa, ou di tèt ou, monchè, mwen konnen chak pwen ke m poze, chak pa ke m fè, enben, l ap mennen m vè ce grand tableau. Mwen renmen defini vizyon konsa. Vizyon an se gwo tablo sa ke mwen genyen nan lespri m, ke lòt moun pa wè. Se menm jan w pran yon pent, enben, pent la nan lespri l, li gentan wè tablo a deja, menm lè okenn nan lòt moun ki otou de li pa wè tablo a. Men li menm l ap viv chak jou pa rapò a tablo sa ke l konnen. Li di, men ki tablo m gen devan m, men gwo foto a. Men moun pa wè l, men avèk pèso l, l ap mete koulè chak jou. L ap penn tablo sa chak jou jiskaske l vin rive a chedèv sa ke lòt moun pral renmen. E se menm jan an pou moun k ap viv. Nou dwe konnen poukisa nou egziste. Pou ki rezon w la? E sa, gen se Mark Twain ki di l. Mark Twain di w gen de jou ki enpòtan pou moun. Se jou ke w fèt la, e dezyèm jou a, se jou ke ou reyalize poukisa w egziste, pou ki misyon, poukisa w ap viv. Paske yon moun k ap viv ki pa gen misyon, yon moun ki jis ap viv au jour le jour san l pa konn poukisa l ap viv, ou mouri deja. Alòske si ou konnen efektivman premye jou la se lè w te fèt, e sa fè w toujou selebre jou sa, paske se jou w te fèt, jou w te vin sou tè a. Men dezyèm jou ki enpòtan selon Mark Twain, ki se yon gwo psikològ, gwo filozòf e motivatè, e sou kesyon devlopman pèsonèl, li di w se dezyèm jou a, se jou ou reyalize raison d'être ou. Poukisa w egziste? E chak moun bezwen ale vè sa. E se cette raison d'être ki pral fè motivasyon w vini pou chak jou w ap viv, pou pa kite anviwònman w dekouraje w, pou pa kite sa moun ap di an dekouraje w, pou pa kite sikonstans dekouraje w, paske w konnen ou kreye pou yon rezon e w ap travay chak jou nan sans rezon sa a, e motivasyon w sètènman pral konekte avèk tout aksyon w ap poze yo. Ok. Mentnan, teni kont de eksperyans ou fè, gen anpil jèn ki pa kwè nan reyisit, sitou nan peyi Dayiti. Mentnan, èske ou kwè yon jèn kapab reyisi nan peyi Dayiti? Ban nou mwayen, estrateji, kòman yon jèn ka reyisi? Ban mwen di moun ka reyisi tout kote. Moun ka fè siksè tout kote. Malheureusement, ce discours n'est pas prêché chez nous. Li pa vilgarize lakay nou. Pou n ede lòt moun reyalize ke c'est possible de réussir, en dépit du fait que sitiyasyon ka difisil. Se vre ke si w pran lòt peyi ki gen tout estrikti, li beaucoup plus facile. M al Etazini, ou gade kòman moun ap fonksyone, etsetera. Li bokou pli fasil pou moun gade, gen plis mwayen pou gen plis ankadreman. Men sa pa vle di paske mwen an Ayiti, mwen menm pa ka fè siksè. M ap jis pran yon egzanp de yon jèn gason ke mwen enfliyanse pou m pa twòp fè teyori. Se yon jenòm ke mwen te enfliyanse, sa gen kèk ane, pami tout lòt ke mwen enfliyanse nan sans ke m fè yo kwè ke monchè ou ka fè yon bagay. Misye te dwe al o Brezil. E m fin fè yon emisyon sou Radio Lumière, yon emisyon sou motivasyon pou di moun pa kouri kite peyi a konsa, paske se te yon peryòd te gen yon vag de déplacement vers le Brésil. E misye rele m pou l di, monchè, m ta swete rankontre w. M t ap tande emisyon nan, men w tèlman pale avèk mwen pandan w ap fè emisyon, m ta renmen rankontre w. M pran randevou avè l nan biwo m, e nou echanje. Lè l vini, li montre m paspò l avèk tout viza Brezil la. Pou l di m, monchè Sony, m ap viv, e m se yon jèn gason, m se yon pwofesyonèl, m ap pase mizè, e m deside kite Ayiti paske m fenk sot pran viza m. Men viza a nan paspò m, li montre m paspò ak tout viza Brezil li. Men l di m konsa, di m kisa w estime, di m sa w ka di m nan la pou fè m ret nan peyi sa a ke m deja konnen m ap kite. Nou echanje, echanje, e kiyès li ye, kisa l konn fè, etsetera. Nou fè yon bon tan ap echanje, ap pale. Epi aprè misye di m okè, li prale, l ap kenbe kontak avèk mwen. Trè pe de tan aprè, misye rele m pou l di m, Sony, mwen deside rete e m pa konn nan ki sans ke w pral ka akonpanye m. Paske gen yon ansanm de moun, se jis yon akonpanyman ke l bezwen, se jis yon pawòl ke l bezwen pou l rete. Li bezwen yon moun ki ka kotche l, li bezwen yon mentò ki ka kanalize l. E se sa k te rive misye. Menm jan avèk anpil lòt ke mwen rive enfliyanse. Mentnan, lè misye di m kisa m ka fè, m di jis di l, enben, kisa w bezwen, kisa w vle, enben, sa misye te genyen, se pou l fè yon lekòl, se pou l atenn yon sèten piblik, enben, piske m gen yon sètèn renome o nivo di sektè, m ta ka di sektè près an Ayiti, m di pa gen pwoblèm, fè aktivite w pral fè a, premye sa l te fè se yon fòmasyon, yon seminè ke l te deside fè, kote l te envite dè espesyalis vini, e mwen m te pami yo, pou e sipò ke m te ba li an tèm dakonpanyman, pami tout sa m te fè yo, se te sitou ouvri pòt pou li dan lè medya. Men, jounen jodi a, ce monsieur qui s'appelle Rubens Augustin, il est le PDG d'une institution ki rele Cesre Edu. Cesre Edu, e mentnan ce jeune homme ki te dwe kite peyi a pou l ale, li gen plizyè moun k ap travay avè l. Li se anplwayè, piske gen yon ansanm de moun k ap travay avè l. E youn nan eleman ki kapital ke m bezwen sinyale, pami sa, se ke ce jeune homme la, ki te gen yon viza Brezil nan paspò l, ki te dwe kite Ayiti, pa gen lontan l al fè demann viza pou Lèzetazini, avèk papye lekòl li, ke li gen yon viza 5 an. Pa gen lontan, misye al pase vakans Ozetazini. Ou imajine w yon nèg ki ta pral fui Ayiti pou l al o Brezil, ryen ke paske li te pran yon tan pou l tande m, e mwen te enfliyanse l, enben l deside pou l fè sa pou l te fè nan peyi sa ke anpil moun kwè pa gen espwa pou moun soti anndan l. Men m ap pran yon lòt egzanp ankò pa rapò a ce jeune homme. Pou m montre moun yo ankò, il y a possibilité de, pour tirer épingle du jeu, il suffit seulement que ou gen je pou wè opòtinite anndan pwoblèm. Ce qui arrive plein de fois, c'est que moun ou wè plis pwoblèm yo, yo pale plis sou pwoblèm yo, men yo pa janm goumen pou fè lespri yo travay pou yo gade solisyon anndan pwoblèm yo. Jèn gason sa a te, pandan peyi lòk 6, 7 jen dènye, fè yon eksperyans ekstraòdinè ke m pataje deja dayè, ke m pale de li, e ke m vle pataje avèk zanmi ki ap swiv nou e nan kad ribrik espesyal sa. Mentnan, pandan peyi a te lòk, 6, 7 jen, misye fèmen, li pa ka al nan lekòl li, Cesre Edu. Li pa ka al fè kou, e moun k ap travay avè l pa ka vin travay, etsetera. E misye, nan zòn kote l rete a, se nan zòn kote gen mache kiben yo. Misye deside pou l di kèt, piske li te fè pwovizyon pandan peyi a, li konnen peyi a pral lòk, li fè pwovizyon met lakay li. Men misye ap reflechi pou l di kèt, mesye, si peyi a fèmen pandan tout jou sa yo la, èske l pral ka ret chita la pou l ap rete gade san l p ap fè anyen? Epi misye nan monte desann, li gade nan mache kote Kiben yo ye yo, gon ansanm de moun ki te konn nouri tèt yo, malerezman pa gen mwayen pou yo nouri paske moun pa ka vin fè manje pou yo, oubyen moun kote yo konn pot manje pou yo al, se te yon bagay difisil. Gon reflèks ki monte nan tèt misye, paw! Misye di, ban m al planifye a manman m, a moun ki lakay mwen, pou n fè manje avèk komisyon sa yo m te fè yo, pwovizyon sa m te genyen yo, e al ofri kèk moun. Men kòman misye, pou n fè istwa vin kout, kòman misye kòmanse ofri manje bay moun ki yo menm ki pa t gen moun ki pote pote pou yo, moun yo achte manje yo. E lòt eksperyans ke misye fè, se ke li, pandan sa kòmanse mache pou li, di, waw, men se yon bon eksperyans, lè peyi a fin ouvri, se yon bon eksperyans. Misye di, pandan l ap pase bò kote palè minisipal Dèlma, li gade yon ansanm de anplwaye k ap kite oubyen k ap antre avèk manje nan men yo. Li kotwaye moun sa yo pou l di, men, nou pa ta swete ke se mwen ki vin ofri nou manje, paske misye te kostime nan machin li, paske misye se responsab pwotokòl, pwofesè de pwotokòl, etsetera. E moun yo di, non, men kòm ou nan machin, ou panse ou ka vin ofri nou manje, èske se manje ou t ap pase nou? Men misye pale ak moun yo, li di men kiyès li ye, yo fè kòmand manje, e misye kounye a reyalize ke nan ansanm de ministè, nan ansanm de bwat leta, pa genyen kafeterya, moun yo se deyò yo soti. Sa l fè kounye a, se mache pale ak moun sa yo pou di yo li genyen manje ke l ofri, e moun yo achte manje. Pa pli ta ke dènyèman, misye di mwen, li genyen, li livre prè de 100 pla pa jou. E misye di m li fè plis de 100% sou envestisman ke l fè a. E rèv misye kounye a se di tèt li, nan 5, 10, 15, 20 an k ap vin la yo, se pou l gen yon chèn de restoran k ap pral enplike nan sèvis tretè e bay sèvis. Sa sòti nan kad objektif. Jisteman, men sa antre nan kad objektif. Men sa m bezwen sinyale pou lèzami entènot, se ke nan moman de twoub sa ke tout moun te wè kote peyi te lòk, men il y a un jeune homme ki te pa t sèlman wè pwoblèm yo li menm, men li te gade opòtinite anndan pwoblèm yo. Pou l di kèt, kisa m ka fè la? E se sa moun ki envesti, moun ki reyisi yo fè. Yo pa gade pwoblèm sèlman, men yo gade anndan pwoblèm nan kisa k ka genyen kòm opòtinite. Malheureusement, on ne prêche pas ça chez nous. Nou plis fokis pou nou wè pwoblèm. D'ailleurs, au niveau des médias, on en parle tout le temps, se pwoblèm tout ap pale, pwoblèm ensekirite, et cetera. Alòske o fon, gen de moun ou ka enspire lavi yo. Rien que nan kominote kote li a, gon bagay ke l ka fè e pou fè l soti. Petèt se ka yon biznis moun nan kreye, se ka yon fòmasyon pou moun nan al pran, se ka yon mentor pou l chèche, se ka yon finansman l ap chèche, men l bezwen de moun ki kapab kanalize l. E la ankò m ap redi l pou m reponn a kesyon ke w poze m la, c'est possible pou reyisi nan nenpòt ki kontèks ke w twouve w. Men w bezwen kounye a gen zye pou gade opòtinite ki ka egziste anndan pwoblèm yo, pandan w pral chèche mentor e finansman e moun ki ka avèk ou, akonpanye w pou fè ke sa w swete a li rive materyalize. Mentnan, Sony, an nou teni kont de ou se yon otè, ou ekri plizyè ouvraj deja, ou toujou patisipe prèske nan Liv an Foli. Dènyèman, m kwè dènyè fwa se te Dutroux répond, n'est-ce pas? Se kesyon répons Dutroux au résultat réjouissant. Exactement. Avan dènyè la, se te Mes secrets pour une vie riche et épanouie. An nou gade, Mes secrets, ou pale de Mes secrets. Èske ou pa ka pataje sekrè sa avèk moun k ap gade nou, ansanm de jèn yo? Ban mwen jis an trè peu de mots presize pou moun ki vle fè siksè, moun ki vle reyisi, ou bezwen nan premye tan konn tèt ou. Paske gon ansanm de moun k ap viv ki pa konn tèt yo. E lè w pa konn tèt ou, li difisil paske moun mennen w kote yo vle. E se sa k rive malerezman. Lè w gen konpayi, moun ki nan antouraj ou, se de moun ki pa kwè nan rèv, ki pa kwè kote, petèt ki pa kwè okenn chanjman posib. Si moun ki nan antouraj ou se moun ki kwè Ayiti fini, a monchè pa gen okenn rèv posib, se deyò pou w ale, se o Chili, se o Brezil, ou Ozetazini, ou o Kanada, sa va dependre. Men si antouraj ou se tip de moun sa w ki ladan l, kèlkepa, moun sa y ap rale w dèyè, y ap rale chemiz oubyen wòb ou, y ap anpeche w fè pwogrè. Men ou bezwen konn tèt ou pou konprann ke genyen moun ki pa ka nan antouraj ou. Lòt eleman ke moun yo bezwen reyalize, se ke gen yon ansanm de moun ki viv sur le qu'en dira-t-on, ki kite le qu'en dira-t-on enfliyanse yo, ki pa deside fè aksyon. Paske yo petèt, e monchè pa swete moun nan wè, a m se filozòf, m fè inivèsite, èske m ka al fè djòb sa, èske m ka kòmanse la, m ta toujou renmen moun yo wè m kòmanse gran. Epi moun nan rete menm kote li a, l pa janm grandi paske li pè sa moun ka di otou de li. Sony se youn nan moun ki pa kwè nan sa moun ka di ou panse de li. M jis kwè kote m vle ale, ki rèv ke m gen e m prèt pou m fè sa pou m fè a pourvu ke li enskri nan yon sètèn lojik, nan yon sètèn, m pa gen okenn bagay ki imoral, ki pa gen, ki devalorizan, m ap jis fè l. Kòm yo di, il y a pas de sot métier, il y a que de sottes gens, de sottes gens. Donk mentnan sou baz sa ou bezwen evite kite sa moun ka panse de ou fè w pa poze aksyon pou poze, pou vin rann ou konplekse, paske, ah, monchè, m pa vle moun al gade kisa m dwe fè. Men, lè w fin konn tèt ou, bezwen konn fòs ou, konn feblès ou, e se sou baz sa kounye a ou pral konnen men ki bò m vle ale. Mentnan, lòt eleman, ou bezwen konn pou kisa w ap aji, pou kisa w ap travay, pou kisa w egziste. Èske w egziste pou être un médecin? Èske w egziste pou être un ingénieur? Èske w egziste pou être un entrepreneur? Petèt ou ka bezwen moun otou de ou, paske anpil fwa gen moun ki pè al pale a lòt moun pou chèche konsèy. Men ankouraje moun yo al chèche nan antouraj ou de moun ki prè pou konseye w, ki ka kanalize w e ki ka ede w plizoumwen wè klè nan kote w vle ale. E la, lè w fin konnen kote w vle ale sou baz fòs ou, pèfòmans ke w genyen, kapasite, aptitid ke w genyen, enben, ou pral chemine fasilman nan sans ke m pral konnen kisa m dwe fè, nan ki sans ke mwen petèt dwe reyalize rèv mwen. Mwen vle pataje avèk jèn yo, avèk moun k ap koute nou la, an tèm de reyalizasyon de pwojè, m ap jis pataje yon metòd ke m pataje nan kesyon marketing lè m ap fè kou avèk mes étudiants, se la méthode APA. Metòd APA se yon metòd ki di pou w reyisi ou bezwen fè analiz. APA se APAS. Ou bezwen analize. Mwen nan estrikti, fò m gade ki fòs kote, ki bon kote kote m ye a, ki move kote l, kisa ki petèt sèvi enkyetid kote mwen ye la, m bezwen gade aspè sa. Sa se analiz la. E analiz la mande yon ansanm denfòmasyon, yon kolèk denfòmasyon pou fè, e m pral analize done sa yo ke mwen genyen. Lòt lèt la se P ki se planifikasyon. Ou pa ka fè siksè, ou pa ka reyisi si w pa planifye. Men planifikasyon pral vini an fonksyon de ki analiz ke w te fè. M bezwen gade reyalite m nan pou m wè kisa l gen anndan l, ki bon kote, ki move kote l, pou m plizoumwen metrize l, konnen l, men m pral planifye an fonksyon de sa reyalite a genyen. Planifikasyon m ap fè Ayiti pa fòseman planifikasyon m ap fè Ozetazini paske nou pa nan menm reyalite. Se sa fè ou bezwen konn reyalite pa w la. Mentnan, aprè planifikasyon, ou bezwen rive nan nivo A, kounye a nou nan A, P, A, nou nan A, ou bezwen fè aksyon. Lè w fin planifye, ou bezwen fè aksyon. Lè m di aksyon, ann jis imajine ou gen nan plan pou w kreye yon antrepriz. Peu importe sa l ye, petite entreprise, peu importe, moyenne, peu importe. Mentnan, lè m fin deside pou m fè l, m te gen plan, m gade reyalite, m gade èske gen bezwen pou m kreye antrepriz sa a, m analize, m gade èske gen bezwen pou sa, ki moun m ka al kontakte pou sa, ebyen m fè plan pou m rive materyalize l. Enben, lè m fè plan, si nan plan m te di m pral fè, m pral mande yon prè, Si nan plan m te di m pral chèche de moun ki fè eksperyans deja, si nan plan an m pral gade pou m wè ki kay ki pral ka pèmèt ke m fè sa m pral fè a, enben, mwen bezwen pase a laksyon. E mwen ensiste sou sa, lè w ap pase a laksyon, ou bezwen evite pwokrastinasyon. Paske sa rive anpil fwa, gen moun ki gen anpil rèv, m rele yo des rêveurs éternels, des gens qui meurent avec leurs rêves, ki pa reyalize rèv yo paske yo jis panse, jan Christian Godefroy te konn di dans le temps, yo jis panse yo gen tout yon oseyan de tan devan yo, yo toujou, jisteman, yo toujou kwè y ap gen tan devan yo. E paske yo kwè y ap toujou gen tan, enben yo pa limite yo atravè le tan, enben yo ap pèdi tan, y ap pwokrastine a chak fwa. Moun ki fè pwojè ki reyisi, se moun ki limite sa yo genyen yo. Petèt se 1 an, 2 zan, 3 zan, men nan plan m genyen la, m di nan semèn pwochèn m ap kontakte entèl. Nan 2 semèn m pral rankontre a entèl. Men ou oblije, ou esklav plan sa ke w genyen an, pou pa pwokrastine sou li, pansan ke w ap toujou gen tan. Sa se twazyèm lèt la ki se aksyon. Epi, katriyèm lèt la se swivi. Ki A, ok, se APAS, se swivi. M bezwen kounye a fè swivi pa rapò a aksyon m poze yo. Èske sa m te prevwa pou m fè a, èske li kèlke pa pote fwi jiska prezan? Èske sa m te prevwa pou m fè a, moun m te swete pou m rankontre yo, ann jis imajine ke m te di m ap rankontre entèl ki di l ap ban m yon prè. E moun nan te di, monchè, se nan debi mwa pwochen m ap ka ba w prè a. Men lè debi mwa pwochen rive, m pa oblije tann se moun nan k rele m, fò m al fè swivi pa rapò a sa. Men sa ka rive gen des actions ke m te poze tou, fò m evalye aksyon sa yo pou m verifye èske mwen dans la bonne direction. Donk sa se valab pou nenpòt kisa w ap reyalize nan vi w, lapwòch ou, la méthode APA, se analiz, se planifikasyon, se aksyon, epi swivi, e chak moun ka viv, pa jis viv au jour le jour, viv suivant cette approche ke mwen genyen analiz pou m fè de reyalite m nan, pou m konprann li pi byen, m bezwen planifye pa rapò a sa mwen wè yo, e m bezwen fè aksyon pa rapò a kote m vle ale a, e fè swivi pa rapò a diferan aksyon ke mwen poze chak jou. Ok, mèsi. E Sony, nou konnen ke ou se ekriven, jan nou t ap di l talè a. Èske diferan ouvraj ou yo toujou disponib kòm Liv an Foli fini? Jeneralman, m toujou wè ou toujou patisipe nan Liv an Foli avèk nouvo ouvraj yo. Èske kibò n ap jwenn yo, kibò jèn yo kapab jwenn yo, èske yo toujou disponib? Ok, alò, an nou di, pou prezantman nou genyen 2 tit ke moun yo ka fasilman jwenn, se le dernier titre, Question-réponse du trou au résultat réjouissant, epi Communication, passage obligé. Mes secrets, stock épuisé, e gen anpil demann ke nou pral sètènman renouvle, e ke se swa si m pran Communiquer avec passion, li pa ankò disponib, Notre Église et le sous-développement, sètènman moun yo ka retire l an liy, puiske gen les éditions universitaires européennes ki te deside pibliye liv sa a atravè le monde, enben, sou diferan platfòm an liy yo, moun yo ka retire liv sa, Notre Église et le sous-développement, yo ka retire tou liv Communication, passage obligé a tou an liy, men lòt liv yo, an Ayiti pa egzanp, yo ka ale nan Presse Évangélique pou retire yo, yo ka ale nan Pléiade. Au bout du tunnel. Pa genyen Au bout du tunnel ankò, e pa genyen La parole qui transforme ankò, donk, m on ti jan rezève pou m repwodui yo, men gen demann, n ap gade pou nou wè kisa k kapab fèt nan pwochen jou yo. Ok. Mèsi, sa a été yon plezi. An giz de konklizyon, ki dènye mo ou te ka lanse a jenès la? Alò, ban mwen jis, mèsi anpil Richecard pou okazyon ou te pèmèt mwen genyen pou mwen adrese mwen a bèl piblik ou sou entènèt. M salye chak moun ankò. An giz de konklizyon, m ap jis fini avèk 4 D ke mwen menm pataje. 4 D se yon otè, se yon motivatè entènasyonal ki rele Brian Tracy. Brian Tracy di w moun ki fè siksè nan vi yo, se de moun ki gen dezi. Se 4 D, la lettre D. Li di w se moun ki gen dezi. Pa gen okenn anyen ou ka reyalize si w pa gen dezi pou li. Désir d'être un photographe, désir d'être un caméraman, le désir d'être un médecin, le désir d'être un entrepreneur. Ou bezwen gen dezi la an premye. Se dezi sa ki pral brile w, ki pral fè w gen motivasyon ke w t ap pale talè a. Mentnan, en dehors de ce désir, Brian Tracy di ou pa ka jis gen dezi paske le désir à lui seul ne suffit pas. Ou bezwen fè desizyon pa rapò a dezi sa. Si mwen te di m pral kreye yon biznis, m pa ka jis rete chak jou m di m pral kreye yon biznis, m pa ka rete di m pral chak jou m pral etidye, epi m pa janm fè aksyon pou montre m pral etidye vrèman. Donk, desizyon pa rapò a dezi la, se dezyèm lèt, dezyèm D ke moun yo bezwen mete aksan sou li. Pe enpòt sa w vle fè, ou bezwen kwè ke ou gen dezi la, ou bezwen kwè nan sa w vle a, e ou bezwen fè desizyon. Je vais aller peut-être à la faculté de médecine, enben fò m al ransenye m kijan pou antre nan fakilte de medsin. M bezwen al rankontre de moun ki fè eksperyans deja, ki antre a linivèsite deja, e de pwofesè. Donk, ou bezwen fè desizyon pa rapò a sa. E l valab pou si se yon biznis w ap kreye. Twazyèm D a, se sa yo rele disiplin. Brian Tracy di ou pa ka fè siksè si w pa yon moun ki disipline. Ou pa ka yon moun ki vle fè siksè, petèt ou leve nenpòt lè w vle, ou pa gon disiplin de vi, se menm jan yon moun k ap pale nan mikwo, l konnen dlo glase pa bon pou li, gon ansanm daliman l pa ka manje. Enben, ou bezwen disipline tèt ou pou di, monchè, menm si m rive la, tout moun se dlo glase y ap bwè, fò m di m p ap bwè dlo glase paske m konn kote m vle ale. Se menm jan, petèt an tèm de disiplin, piske ou konn w ap prepare pou antre a linivèsite, si tout zanmi bò lakay ou, kèlkepa, y ap pèdi tan nan jwe domino, nan jwe foutbòl, epi pa gen lòt bagay ap regle, enben ou menm fò w gon yon anplwa di tan ki di m pral nan bibliyotèk, petèt m pral nan yon libreri, m al achte liv, m pral gen de moun ke m pral kontakte, enben ou dwe an mezi pou w fè distengo sa pou konprann men sa k priyorite pou ou e ou disipline tèt ou pa rapò a sa w bay tèt ou kòm ajenda. Sa se la disiplin. Epi dènye D a ke Brian Tracy pataje avèk nou, se sa li rele detèminasyon. La detèminasyon se kapital paske ou ka ap evolye nan yon estrikti, nan yon anviwònman kote moun bò kote w fè w kwè w p ap janm anyen, fè w kwè rèv ou a p ap janm materyalize. Men se lè w detèmine pa rapò a kote w vle ale. Motivasyon sa k anndan w nan pral fè ke ou p ap kite moun nan fè w kwè ke w p ap ka medsen, paske moun nan pral di w, men non, ou pa gen medsen nan fanmi, ou pa gen enjenyè nan fanmi, ou pa ka jis panse ou fin fè filo, ou panse ou ka ale antre a linivèsite, ale kòm medsen, ou pa ka petèt panse ou ka vin yon antreprenè. Donk, on a de tout ça autour de nous, et moi personnellement, j'ai vécu de tout, m viv sa yo anpil nan anfans mwen. Donk, de moun ki te toujou pou fè w kwè ke ou p ap kapab fè sa. Men ou bezwen detèmine. La detèminasyon se li ki pral fè w konprann, men m konn kote m prale, j'ai la photo en face, j'ai le grand tableau en face. C'est vrai que lòt moun pa wè l, men mwen menm mwen wè tablo a. E se paske mwen wè tablo a, enben m ap travay chak jou nan pèspektiv rive vè materyalizasyon tablo sa. Donk 4 D, désir, décision, discipline et détermination, e m swete ke chak moun k ap viv chak jou, chak tan w leve, gade tèt ou pou gade ki misyon ke w gen, ki responsablite ke w gen pa rapò a tèt ou e pa rapò a anviwònman w, e goumen pou ke se 4 D yo se eleman k challenge ou chak jou nan aksyon ke w ap poze, pou pa jis yon moun k ap viv au jour le jour, men konprann ke ou egziste pou yn misyon e w ap travay chak jou pou misyon sa. Men, jan m te di l talè a, Mark Twain, m ap reprann Mark Twain, li di w gen 2 jou ki kapital nan lavi yon moun, se kilè w te fèt, e dezyèm jou a se poukisa w egziste, poukisa w fèt. Lè w fin reyalize misyon w, la raison d'être ou, poukisa w la sou tè a, enben w ap travay chak jou nan sans misyon sa a, pe enpòt obstak ki ka vin devan w, w ap gade kijan w ka kontounen yo pou w fè ke pawòl ke Winston Churchill te di a, Le succès c'est d'aller d'échec en échec sans jamais perdre son enthousiasme, enben w pral rive nan nivo pou wè lòt moun ka wè se echwe w ap echwe, men ou menm pa rapò a ou konn kote w prale, w ap jis konprann ke se eksperyans w ap pran anplis pou vin beaucoup plus mature e pou rive enpakte, enfliyanse moun ki otou de w e kominote w. E vwala, nou di w mèsi anpil, Sony Lama Joseph, ça a été un plaisir. Ni di w mèsi ou menm tou, chè entènot ki t ap swiv nou nan ribrik envite. Ansanm, nou te gen Sony Lama Joseph, ki se otè, ki se kominikatè, ki t ap eseye dekòde ansanm avèk nou le succès, la motivation e rapò ki genyen entre leadership et la motivation. Donk nou di mèsi, avan n ap salye JMC Moy Vision ki toujou la pou nou, des vidéographes et photographes nou ki ap bay anpil imaj. Ale sou Facebook, like paj la, nou gen gwoup Potentiel Illimité, PDG se Frantz Léon, nou gen CEH, ki gen PDG tou, kòm e Carl Jerry Jean Charles, ki gen Reginald Ladouceur. Donk chak moun sa yo, y ap fè yon travay patikilye nan domèn motivasyon e reyisit. Mèsi anpil, nou konte sou ou, rete branche. À la prochaine. Ciao.